Ou kwè se pa sa ti vwazin nan? Misye pral anndan la mesye. Janm konn manzè enteresan. Ah bon mwen menm m pral mande pam antouka. Manzè twò enteresan pou mwen. Janm konn fanm sa enteresan mesye. Bon pou ya se grimas sa wap fè la? Yo, sa k gen Djo? Yo, yè sa m te tande bri wi bòs. Ki bò w te wè m ye a? Hein? M te tande bri monchè. Oh, men sòti la patnè. M te tande bri monchè. Ki bò w te wè w te tande bri? Yo, yè swa e bò kot ti chanvye a m te ye men tou bò lakay ou a. M pa t ka rive men. Sa k ou pa t rive a? Yo, se patnè pou w ye monchè. Si m tande bri m kote. Ah monchè, m te tande bri patnè t ap fè ti jan patnè. M te dlo sòt yo men ou toujou dwòl la men. Yo, patnè m, jwenn nan patnè m. Ou konnen mwen menm, patnè m, si m pa vle yon bagay, m pa vle l. Ah monchè men, yo ou pa ta vle fè tout diskisyon sa men, m te dwe ap di nèg la men, yo konnen m pa t manje may moulen bagay men, nou kout may moulen men, yo konn diskisyon men, yo, se chiraj. Lè se yon bagay konsa, papa, oh. Se paske m t ap byen tape ti manzè fè m pa t al met lapè, men. Yo, nou te chaje men. Yo. Se pa pou men. Ah monchè men, yo te chaje yo, yo, ou twò dwòl monchè, ou te fè kòlè men. Ou byen bay sèvis men. Oh, yo mwen menm kòlè m nan maten, m kòlè a wo men. Yo, m p ap ba w manti. Kòlè m nan wo anpil wi blòdè. Yo baz, mwen menm m p ap ba w manti, ou gen pwoblèm avèk mayi a baz, mayi moulen an vini baton, diri a vini baton men. Diri a monchè, ou konnen mwen menm depi, se depi lontan mwen menm mayi, ou konnen m pa fanatik mayi. Yo paske m p ap ba w manti, gen moun ki di diri m pa tande. Gen moun ki di Sendomeng pa peyi etranje, men pa bliye n ap viv nan yon lòt sosyete, ou konprann, anba yon lòt drapo nou ye la. Men mèt tande se la ou ka pase nan raje w vin la, Se fwontyè n travèse men nou se non peyi etranje nou ye poko chanje tou mèt. Yo konnen li mèt se menm manman menm papa m pa renmen fè kenenpòt bagay ou konprann. M byen kontan ou menm dèske depi lontan ou gentan konnen mwen menm mwen pa fanatik mayi ok. Ou menm tann dat m zanmi w m poko janm konn kisa w pa vle ak kisa w pa vle ou menm. Monchè, mwen m pap baw manti, diri a vini, mayi a vini, bon bagay ou pat panse menm pitimi m manje tou baz. Ayayay, a sa pa jwe. Sèlman baz. Wè, pito nèg ou pete sou mwen patnè ou tye m ak pete nèg ou pa degobe sou mwen. Sa vre, map mouri sou kont ou. Yo JA, pito yon nèg degobe sou mwen li pa pete sou mwen. E vre menn. Son bagay konsa menn paske sa son bagay m rayi anpil wi menn. Sa li ap fèm la mesye? Sa ou tenten mesye? Mesye, pa ban manti mesye nan ti plezi a yèswa a papa m dòmi vre oh. Oh, te gen plezi monchè. Wè ti fanm bouda pwenti a papa m kenbe m ansanm avèm pa manti m dòmi. M ka lave lè a, yo, m te vle yo. Ban m di w, e mwen pou di w men. Kat medam ki vle sou mwen menm. Medam yo te vle fè krèy sou mwen bòdè. Yo, yo, sispèk ou vre, yo renmen nèg wouj. Sa yo, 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 ti diri 100 pay. Nou konn fason m deja mesye, mwen m se bwè m t ap bwè papa mwen pa sou fanm non la. Ah, masisi sou monchè la. Misye ankò li menm yo, bò konflè yo misye te poze l yo menm, pa fè makak. Mwen m pa fè anyen mesye, mwen grangou m grangou mesye. Misye t ap fleri. Mesye men an nou fly mesye, m pa ban manti, an nou ale mesye. Misye pa janm pa grangou li menm mesye. Ah, monchè. Lè m rive mesye mwen m pa konn sa m ap fè, m di w nan menm si m rive lakay la sa m pase sou li men. Mwen pa nou men. M dòmi nan sa mwen m leve nan sa bonè. An misye pran. Wi mesye. Mwen lage 4 nèg, e 4 nèg. Chak nèg ap pran 4. Atansyon mesye, atansyon mesye, m ale. E, e, mesye, atansyon mesye, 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 arete mesye mwen. Sak pase mesye? Sak pase? Mesye, pa ban manti mesye nan ti plezi a yèswa a papa m dòmi vre oh. Oh, te gen plezi monchè. Wè ti fanm bouda pwenti a papa m kenbe m ansanm avèm pa manti m dòmi. M ka lave lè a, yo, m te vle lave lè a, yo. Ban m di w, e mwen pou di w men. Kat medam ki vle sou mwen menm. Medam yo te vle fè krèy sou mwen bòdè. Yo, yo, sispèk ou vre, yo renmen nèg wouj. Yo, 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 ti diri 100 pay. Nou Nou konn fason m deja, mesye. Mwen, m se bwè m t ap bwè, papa. Mwen pa sou fanm, non, la. Ah, masisi soulye, monchè, la. Misye ankò li menm, yo. Bon, flè yo, misye te poze li yo menm, pa fè makak. Mwen, m pa fè anyen, mesye. Mwen, grangou m grangou, mesye. Misye t ap fleri. Mesye, men ann fly, mesye. M pa ban manti, ann ale, mesye. Misye pa janm pa grangou li menm, mesye. Ah, monchè. Mesye, mwen, lè m rive, mesye, mwen pa konn sa m ap fè. M di w nan, menm si m rive lakay la, sa m pase sou li, men. Mwen pa nou, men. M dòmi nan sa, mwen m leve nan sa bonè. Ah, mesye, bwè. Wi, mesye. Mwen lage kat de kat nèg. Chak nèg ap pran kat. Atansyon, mesye, atansyon, mesye, m ale. Eh, mesye, atansyon, mesye, mesye. Mesye, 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 arete, mesye, mwen. Sa k pase, mesye? Sa k pase? Yo, ki kote w ye la? Yo, men pita la, papa, se gwòg li ye, papa. Mwen, ou konnen mwen menm, se gwòg mwen, papa. Depi m pa gwòg mwen, patnè m, ou konnen m pa nan anyen, frè. Se gwòg k ap koule pita, men, m pa konn pou ou, frè. Ah, enben, ou konnen m pa fin tèlman renmen bwè, mwen tout bwè m se ji epi dlo. Men, e patnè m ou ye, sa vle di, m ap enjoy mwen avè w, men. Ou konprann, m ap enjoy mwen. Se pa kèk fanm, men, tout vire tounen, se yon dlo, se yon ji, men. Tout bagay sa, men. M konnen se pou bwè bagay di, men. Pou lestomak ou krake, men. Yo, tèt chaje. Tèt chaje, men. Men, sa vin la, men. Yo. Yo, mwen anfòm wi, men. Wè fanm sa, baz. Fanm sa, bòdè. Wè fanm sa, papa. Fanm sa. Fanm sa pa ka fanm ou non, papa. Yo, wè fanm sa. Yo, yo, se vrèman se byen kanpe. Hey, yo, ou pa travay nan leta, non? E konstriksyon menm jan avè m, wi. E konstriksyon travay, wi. Sa ka rive, se pa travay nan leta, men. Oh. Yo. Enben, de tout fason, frè, sa se fanm nan ki pou konn bagay sa, non menm. Sa m ap gade bon, bon, mwen menm m parye avè w. Wè fanm sa. Se lè fanm nan ka vin devan m pou wè. Wè fanm sa, baz. Se fanm nan ki pou konnen bagay sa. Wè fanm sa, baz. Wè fanm sa, w p ap ka fè l anyen. Gade patnè, ok. Ebyen, kòm la prèske rive, li prèske rive la. N ap gade pou n wè. Yo, jwe la, se Naldo, wi, la. Pa gen danje, pa gen danje. Mwen di w fanm sa, w ap pa di fanm Sendomeng kounye a, papa. Lajan adjudante pa ale nan makèt. Ou tande frè m, se, bon, menm Mercado, nan Colmado, nan Colmado. Ki bagay pi serye? Se peyi pou ki se sou li kounye a, wi. Ya, ya, donk pa la, kite manzè rive kote l. Wi, kite li, trankil, mesye. Trankil, ale, tann, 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 tann. Wow. Yo, yo. Sa w pa di ti dam nan menm? Ah, moun nan sote, ah, monchè, kite moun nan ale, monchè, ah. Yo, isi a, ti pwoblèm sa byen fò la. Ah, isi a, monchè, m ap peye w kòb la talè, men. Ale, ale, men. Ki kòb w ap peye m talè a? M ap peye w kòb la talè, tande. Cheri, ou vrèman bèl. Ok, pou sa w te rele m? Ah. Se isi w ap viv, bebe, paske m. Wi, m ap viv anba a, ok, m te la. Ya, paske m toujou ap pase sou wout la, e sa vrèman te fè m plezi, men m pa t janm gen chans pou m. Vrèman? Pou m te wè w, e pou m te fè pale, ou konprann? Vin nou fè yon ti chita, e m kapab. Pa gen pwoblèm, non. Bon. Bebe, mwen gentan renmen fason e mwen admire w anpil. Byenke nou poko abite. Dakò? M byen kontan dèske w di m se nan zòn nan la w ap viv. E ou menm ki kote w ye? Mwen menm tou mwen abite lòt bò a la nan Bablo Mangi. Ah, ok. Èske sa. Tou pre m non? Ya tou pre w la toujou. Mwen ta renmen posede w wi bebe. Mwen tou, m byen renmen w. M byen enterese. Èske? Wi. Waw. Se yon fanm konsa ke m t ap chèche. Wi. Waw, e sa p ap deranje w bebe si toutfwa mwen ta envite w pou t al bwè de byè? Non, pa gen pwoblèm. Ah, monchè, e men sa m ap fè pou pi senp. M ap ba w adrès lakay mwen, m ap ba w nimewo lakay mwen pito. Ah, ok, pa gen pwoblèm. Pou w ka vizite m lakay mwen pito. Wi. E mwen rete katye Gomè la. Nimewo kay la se 38. Ok. Mèsi cheri, mwen oblije kite la. Dakò, bebe, pa gen pwoblèm. Dakò, m ale. Retire w. Dakò. Ah, ok, dakò. Bye. E gade, e, fò ale non. Men fòk ou ta di m avèk kilè, paske kè m cho. Dakò. Wow. Gade, mennaj m ap vini la, wi. Shit. Sa fanm sa li menm, sa fanm sa bèl. Shit, man. Oh chéri, kòman w ye? Wow, m anfòm cheri, m anfòm bebe m. Ah bon cheri, ou bèl anpil wi jodi a. Mèsi, ou konnen m pa ka lave nan bon tout mennaj mwen. Wow, sa fè m plezi anpil. Ou menm tou. Mwen menm. Wow. Ou konn cheve a toujou bèl cheri. Ok. Aprezan di non cheri, kòman ou pase moman an? Anfòm wi, tout kote mwen. Wow. Sa fè mwen renmen cheri m nan, se mwen eklere, e l gon jan l ap lage pawòl yo sou mwen, e tèt chaje. Waw, cheri, m ap fè plis pale non, non, poutèt kòm sa e pou m te travay m yo met. Ay kòb pou m te travay yo bebe. Pase. Mete la mwen cheri. Mete la mwen. Si ou pa bwè dizi? Ah cheri, pa fatige. Ah ben ok cheri, pa gen pwoblèm. Dakò. Dakò bebe. Waw! Ok, mete la cheri. Waw, fòm mete solèy la. Tèlman, tèlman. Oh shit! Waw, m pran kou, m pran kou. Ya, ya, ya. Wi, se Naldo di a. Mwen bezwen w lakay la rapid, rapid, rapid. Kounya baz. Se rapid. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Ye, sa gen papa? Oh, di a. Sa gen zanmi m nan? Yo, byen kraze, byen flush, ou fè m dòmi nan malengwen anba a. Hein? Yo, yo. Nan vye kay ki pa gen pòt la, ladan m dòmi wi. Yo, alò pou w ka dòmi avèk yon fanm, se fò w fè m menm. Bon, bon, ou byen kraze. Yo, si gen pou kraze men, se fanm nan kraze m. Fanm nan flush mwen patnè m. Yo, ou pa konnen, lajan mwen te gen pou m te al peye travayè yo patnè m. Fanm nan leve ni chèn mwen, ni lajan yo patnè m, ni mont mwen, l al fè wout li papa. Fanm nan kraze m patnè m. Shit man, tèt mwen cho man, m pa konn sa pral fè la non man. Oh my God man. Gade, men sa k pase. Sa se yon gwo egzanp li ye. M sonje ou fè m malonèt sou plas la. M te di w fanm sa a li pa nimewo pye w. Ou fè m dòmi anba nan malengwen pou w te ka dòmi avèk fi a, tandiske fi bout chanm kay la nou de a sèlman ki dòmi ladan. Isi a m santi tèt m ap eklate. Sa vle di poutèt fanm ou fè m dòmi anba. Sa vle di kounye a la jodi a la ou vle sa w ap sibi a la pou m kanpe pou m sibi l avè w. Jia di m on mo, Jia se zanmi m ou ye Jia. Enben mo pou m di w la, e pran kouraj tande frè pa m, tizè fanm, pran kouraj.